talk show Doris Haiti deside fè nan moman lockdown nan, ki gen pou tèm Ba anvi bay vag bon vag. Se yon plezi e yon onè tou pou nou gen w pami nou Carel. On plezi pou mwen patisipe avèk ou. Mèsi pou envitasyon an epi konpliman pou travay w ap fè. Mèsi Carel, mèsi anpil. Premyèman, mwen t ap mande w èske ou retwouve ou nan tèm ke nou chwazi an, ki se ba anvi bay vag bon vag? E mwen retwouve m ladann, men m pa konn nan ki sans ke w di anvi bay vag la. Paske trè souvan nou bay vag pou nenpòt ki bagay. E paske swa nou pa gen ase kouraj pou n kontinye, swa nou pa santi ke nou vo lapèn ase pou nou reyalize yon seri de bagay. E sitou ke n ap viv nan yon sosyete ki dekouraje moun pou nenpòt ki bagay tou. Donk, li petèt gran nan anvi bay vag la, men m sèten petèt ke nou pral elabore bokou plis sou yon pwen espesifik. Nou konnen kisa ke ou reprezante nan sosyete ayisyèn nan, nou konnen ke kòman ou ap evolye nan medya. Se pa t yon ide ki te jis vini pandan ke ou jis leve. Ou travay pou li, ou jwenn de zanbich, ou jwenn de difikilte pou te rive kote ou rive an. Men èske pa t gon moman ke ou tèlman jwenn difikilte, ou te di, ok, dakò, m ap bay vag nan sa ke mwen ye an, nan sa ke mwen gen siksè ladann jodi a? E sa poko janm rive m pou mwen anvi bay vag a karyè mwen. Sa rive m pou mwen, kòman m ta ka di w sa, fè yon ajisteman nan karyè mwen. E ajisteman sa jisteman konn vini pa rapò a dekourajman, e pa rapò a jan w wè ke moun pa apresye, mank dapresyasyon ki genyen nan sosyete a. E sa konn rive. Men, m kapab di w ke youn nan bagay ki pi enpòtan, se ke m toujou poze tèt mwen kesyon pou m gade konn ki kote m soti e ki kote m prale. E trè souvan, menm si se fenk kòmanse ke w fenk kòmanse, ou toujou dwe panse ke, hey, gon rezon ki fè ke w te kòmanse. E menm si jisteman w pa fenk kòmanse, donk gon rezon ki fè ke w gentan fè kantite wout sa a pou w rive, ou konprann? Donk trè souvan se sa ki fè ke mwen pa janm nan nivo pou m bay vag ou kwakseswa. Genyen tou sitiyasyon ki konn prezante nan sans ke ou konn pa konn èske gen posibilite pou rive. Paske tèlman kòmsi petèt gen de wout ke w ap swiv, se pa, yo pa trase pou ou, se ou menm k ap trase pwòp wout pa w. Donk, w ap pati vè lenkoni nan sans. E pati vè cet inconnu, je pourrais dire, kapab vrèman mete anpil dout, anpil ensètitid e anpil enkyetid lakay pa w pa rapò a kapasite w pou delivre. E pou mwen menm se youn nan pwoblèm ke nou genyen an jeneral kòm òm kwa. Bon, nou gen des envite ke nou chwazi trè espesifikman, dan le sans ki ka pale de eksperyans yo, ki ka pale de chemen yo, ki ka pale de tout sa ke yo reyalize, paske nou konnen nan moman lockdown nan, gen anpil moun ki gen de pwojè ki te fèk kòmanse, gen anpil moun ki te gen pwojè kòmsi ki byen ap avanse, epi toudenkou avèk lockdown nan yo frape. E moun sa yo kòmsi yo vin di jan, a pa gen espwa ankò, si mwen pèdi tan kòb, mwen pèdi tan kòb ke mwen te envesti, mwen pa anvi kontinye ankò. Ok? Donk, se sa ke mwen te chwazi kòmsi yon moun ki ka fè yon bagay pozitif, ka fè yon moun ki enfliyan, yon moun kòmsi ke, ann di ke yon influencer jan w pa vle l la. Yon moun gen dwa di kòmsi, ok, m pa yon influencer, men. Chak moun gen yon enfliyans kèlkonk. Chak moun gen yon enfliyans kèlkonk. Exactement, je suis tout à fait d'accord. Chak moun gen yon enfliyans kèlkonk. Peu importe de jan ke ou vann li an, peu importe de jan kòmsi ke ou pa deside vann li an tou, men ou gen yon enfliyans nan tout sa ke w ap fè. M panse ke kòmsi ide an se te sa. Pale moun yo kòmsi ke malgre ke gen de sitiyasyon ki difisil, malgre ke nan moman nou tout nan yon sitiyasyon ki difisil, men gen de moun ki plis pi byen ka jere l ke lòt. Tanpri ke nou te ka vin yon bagay pozitif pou moun sa yo k ap swiv nou, pou moun sa, paske nou itilize rezo sosyo anpil semèn sa yo, e rezo sosyo kòmsi fò nou itilize l a bon esyan. Yeah. Mwen menm sa m anvi di pa rapò a sa, chak moun ap viv lòk sa a yon fason. E pi gwo pwoblèm ki gen nan lòk sa a, e se pou tout moun, se ke w pa konn ki lè l ap fini. Lè peyi a te lòk pou koze politik, nou panse ke, a, si prezidan Jovenel rive demisyone, l ale, bagay yo ka chanje. Si opozisyon an petèt pa gen mobilizasyon ke l kapab fèt ankò, n ap retounen nan nòmal nou. Men la, pou Covid 19 la, li difisil epi answit li se yon pandemi e se yon bagay ki mondyal. Donk se lemond antye ki kanpe, se pa kòmsi nou menm sèlman ki kanpe. Donk, de ce fait, sèl sa pou w kapab fè, m toujou di tout zanmi m sa, jwèt la se yon jwèt rezistans ke l ye. Le plis ke w kapab reziste, reziste fas a anvi ke w genyen pou soti deyò, pou w pa pran viris la, reziste tou pa rapò a kòman ou menm ou pral rete vivan pou ke lè lemonn retounen pati a tout vitès apre zafè kovid la, pou ou menm ou kapab sezi opòtinite yo, dimwens fè sa ke w gen pou fè. Mwen gen zanmi m pa egzanp ki fenk peye lwaye pou yon biznis ke li pral fè, fenk envesti, se yon restoran ke li ta pral ouvri, peye lwaye pou alavans sou restoran an, envesti achte nouvo materyèl pou l fè restoran an, e kòmanse peye training pou moun ki pral travay nan restoran an. Li depanse tout kòb li. Epi kounye an, restoran an la, li poko menm inogire l, tout ekipman yo la ap gade l, li poko ka menm ka fè manje pou tèt li nan anndan restoran an. E se yon envestisman ke li menm li fè avèk madanm li anplis, paske l panse ke nan opòtinite ke l te jwenn pou l te fè l la, nan kominote kote ke l ta pral fè l la, biznis lan ta pral mache. Sa pa mache. Donk lè m pale avè l, e m toujou di, yo, kòman w fè, kòman w jere? Misye di, gen de bagay ki enpòtan pou konprann, se ke lè w se yon envestisè, lè w deside fè biznis, ou pa janm sispann envesti. Paske depi w deside envesti premye kòb la, se yon risk ke w pran. Ou te ka pèdi kòb la totalman. Misye di, gras a Dye, li pale avèk moun ki lwe l kay la, k ap ba l yon sòt de, m pa rele l rabè non, men yon ti tan pou li peye, sa vle di depozit ke l fè a, y ap kòmanse l pa rapò a yon seri de dat byen espesifik. Epi answit gade wè kòman lajan ekipman yo fèt deja. Paske lè w se yon biznisman, ou alafwa depanse lajan, Men pandan ke w depanse lajan an, fòk ou gen lajan pou w viv tou. Paske fòk ou peye lekòl pitit ou, fòk ou peye lwaye pa w, fòk ou take care fanmi w, si se pou gen fanmi w pou ap take care. Alòske ou te gen yon kòb labank oubyen yon kòb ke yo te prete w, ou gentan mete kòb sa yon kote, ou pa konn kilè ke w ap rantre l. Donk pou moun sa yo li yon ti jan difisil, e konsèy ke zanmi m nan te bay, se ke, poukisa ou pa fè an sòt ke ou just panse ke se t on kòb ke w te ka pèdi kèlke pa. Sa vle di gen moun ke yo kidnape ki peye ranson. Moun sa yo pa fòseman oblije vin pòv pou otan. Yo fight lavi a. Gen moun kòb la ka just pèdi. Gen, sa vle di, li pa wè tèt li tankou kòmsi pou l blame tèt li, pou l di m te fè yon erè epi mwen menm nan soufrans. Li kenbe yon espri pozitif epi li estime ke, ah, Kòb sa te ka pase yon lòt kote, men kòm kòb la anfèt pa pase yon lòt kote, se lemonn ki kanpe, se kòb la ki sispann kote ke l te ye a e l pa fè pitit. Kounye a, misye li menm, kisa ke li menm l ap imajine, se kòman li pral kontinye travay sou restoran, kontinye travay sou meni, kontinye travay pou gade, fè etid de mache, eksetera, pou ke apre kovid 19 la, pou li menm li kontinye. Sa se pou moun ki nan restoran. Donk pou mwen, Ide a se ke, ke w te nan pami moun ki nan restoran sa a, ke w te nan pami yon lòt moun ki petèt fè yon envestisman, epi envestisman an rete la, l pa rapòte anyen pandan peryòd sa a, se mare senti w, fè rezistans lan, epi gade wè kòman apre sa, ou menm ou kapab kontinye. Moun ki pran prè labank yo tou, li difisil, men an Ayiti genyen yon moratwa ke brh mete deyò, kote ke sèlman sa w ap peye sou prè ke w pran, se enterè a. Sa vle di ou pap peye, ou pap remèt sou manman lajan an jiska mwa de jen, yon bagay konsa ke m kwè. E m kwè ke sa se yon bagay ke ofisye de kredi ou ki prete w kòb la, bank lan ta sipoze wè kòman ou ka travay avèk li pa rapò a sa. Apre sa, gen de jèn tou ki pa envesti kòb yo, men ki te pare pou te fini lekòl la, ki te pare pou te petèt sot yon ti pwojè, yon liv ke yo t ap ekri, yon atis ki ta pral sot yon mizik, oubyen nenpòt ki lòt de moun ki gen yon seri de bagay. Peryòd sa m panse ke se yon peryòd tou pou itilize pou pwodiktif. Fò pa kite peryòd la tiye w. Se menm jan nenpòt ki maladi, plis ou fight maladi a, se plis ou gen chans genyen konba a. Men si w rete pou kite maladi a fin avè w, ou mouri. Mwen m toujou tande lè w gen fyèv, ou pa ret kouche twòp. Ou eseye gade wè bay tèt ou mouvman, mache, eksetera, montre ke ou anvi fight maladi a. Se menm bagay la pa rapò a sa. Donk, itilize mind nou, itilize panse nou pou ke nou menm nou fè yon seri de bagay pandan peryòd sa. Mwen menm pa egzanp, ki nan Chokarella la. Mwen fèmen tèt mwen depi le 18 mars, e m kapab di w ke se peryòd ki petèt pi pwodiktif nan lavi m, se 4 dènyè ane. Paske mwen tèlman travay sou de pwojè, mwen tèlman fè de bagay, e se de bagay ke m pa t menm panse ki te posib oubyen ke m te ka fè pandan ke mwen menm, pandan ke mwen menm mwen nan konfinman. Pandan ke m chita lakay mwen, m pa soti pou m al rankontre pèsòn, ni hang avèk pèsòn. Donk, m panse ke moun yo dwe itilize espas sa tou pou ke yo menm yo vin pi pwodiktif nan sa ke yo menm yo vle fè. Ok, perfect. Mwen gen yon kesyon, èske kòmsi ou konn arive gen de moman ke ou down, like, ou pa anvi fè anyen ankò? Oh, bien sûr. E mwen fè yon depresyon, m fè yon podcast sou sa. E mwen te fè yon depresyon. E mwen te fè yon depresyon kote ke, bon, m di w la, m fè yon podcast sou sa kote m eksplike egzakteman sa, se ke sa m ap fè a se yon bagay ke m renmen. Pou ki rezon? Paske m santi ke li, mwen itil, mwen fè kè moun kontan, eksetera. E chans pou mwen, se ke mwen fè emisyon m nan chak maten, mwen gen yon emisyon chak maten. Donk mwen leve a 5 è edmi di maten chak jou e m al travay nan radyo a, e emisyon m kòmanse a 7 è. Ok. Epi te gon peryòd nan lavi m, mwen pa t anvi leve, mwen pa t anvi leve nan kabann mwen ankò. Ou konprann sa m vle di w? Sa vle di, m pa t gen menm kè kontan pou m leve nan kabann mwen pou m al fè emisyon an. Oubyen lè m leve kanmenm epi m goumen ak tèt mwen epi m al nan emisyon an, m pa gen menm kè kontan pou m pran mikwofòn nan. And lè m reyalize sa, epi m reyalize sa pandan kèlke peryòd, epi lè m fè rechèch sou entènèt, epi mwen reyalize ke si ou pèdi motivasyon nan sa ke w te renmen fè, si ou pa gen menm angouman pou fè yon seri de bagay, ke l te soti al wè zanmi, ke l te al travay, ke l te pase tan avèk moun ke w renmen, petèt w ap fè yon depresyon. And then, epi m te petèt tcheke bonè, and then mwen rele yon sikològ ke mwen genyen ki konsilte m, e mwen fè plizyè seyans avèk li. E se seyans sa yo ki vin pèmèt ke mwen reprann konfyans nan tèt mwen e kapasite m, Epi avèk li, li pèmèt mwen defini purpose mwen nan lavi. E se pa ke m pa t konn purpose mwen non, men trè souvan, le fèt ke m ap fè radyo, m ap fè tout yon seri de bagay, m te panse ke ah, se sa ki matter, se oh Carel, Carel se yon gwo animatè radyo, Carel popilè. Epi at the end of the day, mwen ap fè menm sa ke m ap fè yo chak jou, men m pa t janm vrèman gen chans chita epi m reyalize, ok, wait a minute, poukisa vrèman w ap fè sa a? Kisa ki vrèman ba ou ki bay sans nan travay ke ou menm w ap fè a. E se avèk, hello Manolia, e se avèk psikològ la ke mwen rive fè sa, ki vin pèmèt ke mwen reprann e mwen rebondi e ki fè ke mwen kote m ye la jodi a. Pafè. Bon, ok, mwen ka di ke, Carel, ou reponn pratikman, m te voye kesyon yo pou ou, men pwiske kòmsi se yonn ki anchene yon lòt, m oblije chanje ritm nan. Kòmsi omwen pou nou ka jwenn plis bagay pou nou di moun k ap gade live sa. Si yon moun gen yon kesyon pou Carel oubyen pou mwen, nou gen dwa voye kesyon an nan seksyon kesyon an e m panse ke nou tout ap ka reponn. Ok? Pandan se tan ke Carel, m kontinye gen kesyon pou ou toujou. Pa gen pwoblèm non.